Salut mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou, men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki te abòne ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abòne ansanm avèk chanèl la. Jodi a mwen pote yon vlog pou nou. Yon vlog. Videyo jodi a se yon vlog. So, mwen pral sòti la, mwen pral nan lari. Nou kapab wè. Mwen pral nan lari, mwen prale. La m prale regle yon bagay. M kapab mennen nou avè m, bon m pa konnen si n ap byen wè, se sa le pwoblèm. Men antouka, men mwen menm n ap wè m. N ap wè m. N ap wè. Mwen m gentan nan lari. So, n ap kapab wè. Oh, te m montre nou vil la. Te m montre nou vil la. Men vil la. Vil la rele Xaxim. Xaxim. On vil nan Brezil, nou kapab wè. Anfèt, m pa konnen si nou byen wè, men. Kanmenm fè efò vil la. Se yon ti vil, ban m wè, li ka gwosè, ban m wè. Dèlma pi gwo pase l. Dèlma pi gwo pase l. So, yon ti vil, se yon vil kòmsi, yon vil, yon ti vil. Li pa twò gran, li pa twò gran. Se yon ti vil. Yon ti vil ki pezib, ki tèlman pezib, lè m vin la, m tèlman kòmsi. M tèlman kòmsi santi li biza pou mwen yon vil, ou konnen m soti Ayiti kòmsi yon kote ki hot, yon kote ki cho, ki, lè m rive la m jis santi m pa alèz. M pran du tan avan m abitye a bò isi a, m pran du tan, bon m ka di jiskaprezan mwen poko fin abitye a bò isi a paske li twò pezib. M pa abitye, ou konprann? M pa abitye. Nou konprann mwen? M pa abitye jwenn modèl pè sa yo, m pa kapab, m pa t alèz. Yon ti vil, bagay nòmal, bagay nòmal. Si w bezwen lapè w, se ateri chache. Wè vil sa kòmsi ou ka fè, ou ka fè, ou ka fè l a pye. Si w ka mache, byen si. Tankou moun tankou m, m pa ka mache, m pa renmen mache bò isi a. Paske m pa ka mache. M pa ka mache. Men moun ki ka mache, ou ka, ou pa bezwen kòmsi pran taksi. Non. Pa gen kòmsi bis nan vil la. Pou m te montre nou jan l piti. Pa gen bis, se taksi. Se taksi, sa vle di pa gen bis pou sot la pou ale. Non. Se taksi, se sèlman taksi. Epi pou timoun ki pral lekòl, gen bis. Gen bis pou moun ki pral travay. Gratwi, gen moun ki gen bis pou timoun yo, gratis, ou pa peye anyen. Nou konprann? So, mwen ma pye m la, sou de ti pye m la, m ap mache. M ap mache. So. M te di nou ke m ap pote videyo pou nou. M pote vlog pou nou, alò. M espere ke n ap enjoy videyo m nan. M espere ke n ap enjoy li. N ap enjoy li. Oh. Ok. Mwen montre nou vil la. Mwen te sou otè. Paske mwen abite yon ti jan pli wo. Mwen te montre nou. Menm si m pa montre nou tout vil la. M pa montre nou tout ozalantou. Paske nou p ap wè gen imèb ki bare. Men kanmenm montre nou sa m kapab. So. Nou kapab remake. Souf mwen wo, m sot kwaze ak yon mabouya. Mabouya, mabouya, mabouya. Mabouya pi gwo kon chat. Ki gwosè m ta di nou la? Bagay la tèlman fè m kouri, m pa t ka filme pou nou paske bagay sa te twò gwo, m pa t vle l avanse sou mwen. E pa ti gwo non. Mabouya bèt lè solèy cho ki konn pran la, ki sòti, pa konnen nan twou anba tè, ap mache nan. Hou! Bagay la tèlman gwo epi l ap file lang li. Bagay sa son istwa. M kouri. M kouri. M bouke. M bouke. N a wè talè ankò. Ouh, m regrèt m pa filme l pou nou. Bèt sa, kameleyon. M pa konnen si e li menm ki kameleyon an. Nan fim ou konn wè gwo moun yo konn gen yo lakay yo, nan salon lakay yo, kòmsi yo fè l tankou bèt domestik. Li gwo! E pa ti gwo non! M sezi. Wi, n ap wè talè. Ey mes amours, mwen rive lakay la kounya. Mwen pral prepare yon ti popcorn pou nou. Yon ti popcorn. Popcorn avèk lèt, lèt an poud. N ap wè jan l bon. Nou p ap wè jan l bon, nou p ap ka goute, men n ap wè jan m prepare l. Je blague. Alors, ouh, mon Dieu. Meu Deus! Alonj lan fin manje bò tèt mwen. Li fin manje bò tèt mwen. Men, men, men. Sa e detrese li detrese l, e sèl sa k rete nan bò sa. Mon Dieu! Te manje li. Ok. Ok, pou n kòmanse, nou mete dife a san, dife a ba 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 ba, epi nou mete chodyè a. M kòmanse fè l deja. Nou kapab wè ke l gen lwil, m ap jis mete popcorn nan. M mete yon ti tak lwil, m pa renmen lè l gra, m mete yon ti tak lwil, epi m ap jis mete popcorn nan. Pa anpil, m pa vle twò anpil. Sachè. M pa vle twò anpil popcorn, yon ti kal, paske m pa gen anpil lè. Ou mete popcorn nan. Epi ou kouvri pou l ka pete. Pou l pa vole. M te kòmanse fè l. So, apre yon ti tan, w ap tande l ap pete pop, pop, pop. Nou konn fè popcorn. M pa bezwen eksplike nou. Li bon. Li bon. So, n ap retire l. Kounye a la, nou pral mete engredyan yo ladan. On ti kal sèl. Paske m pa fè l ak sèl. On ti kal sèl. M p ap met anpil sik tou. On ti kal sik. Epi men lèt la, m vòlè nan lèt. Non, men lèt la. Epi nou mete lèt. Epi kounye a nou pral souke. Sekwe. Sekwe! Kreyòl m ap pale. Li bon. Li manke yon ti sik. Mete sik, yon sik ki an poud. M pa mete sik ki an gren an, ki ti grenn nan, paske m pa vle l twò kriye nan bouch mwen. Mete sik an poud. Anfèt, popcorn sa nou pa konnen, se brezilyen ki manje popcorn konsa. M te wè, e kèk etidyan te ban mwen, epi mwen te mande yo resèt la, epi yo di men kòman yo te fè l, epi m deside fè l. Se de resèt popcorn yo te ban m. M fè sa, yon lòt lè m ap fè lòt la pou nou. Kounye a, c'est parfait. C'est parfait. C'est parfait. Popcorn pa nan zuzu. Se a men w manje sa. Alò, m swete ke nou te enjoy ti videyo m nan. Trè byento. Demen si Dye ve m ka pote yon videyo pou nou. Sa pral depan. Demen si Dye ve m ap pote yon lòt videyo pou nou. So, rete branche. À la prochaine. M konnen nou pral kòmante paske moun YouTube pa janm konn fè manje pou nou. Mwen menm mwen fè popcorn mwen. Fason pa m, nou pa konn, m pa konn si gen moun Ayiti ki konn mete lèt nan popcorn, lèt an poud, fè l dous, men mwen te, mwen di nou sa deja, se yon etidyant ki te ban mwen l, mwen goute l, mwen wè l bon, m te mande l resèt la, l te di m men kòman, men kòman, epi mwen fè l. Yo menm yo pa fè popcorn a lwil, yo fè l ansanm avèk bè. Yo fè l ansanm avèk bè, yo jis mete ti kras bè epi yo mete a fe ba epi yo fè popcorn yo. Alò, m ap di nou a la pwochèn pou yon nouvo videyo, mezanmi. Ciao!